Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Yon fwa ankò se Emmanuela ki avèk nou pou yon ti moman de pataj kote ke nou pral pale de yon sijè. M pap rete anpil. Kòm nou kapab tande, nou kapab wè, mwen pa lakay mwen, mwen nan yon resort. Epi mwen te toujou gen ide pou m te fè yon ti deba sou topik, sou sijè ki an rapò avèk depresyon. Kòm mwen nan resort la, mwen panse sou sa anpil, epi mwen di, you know what, se yon moman pwopis pou m te kapab fè deba sa. Sa fè kèk tan ke mwen pa monte live, ke mwen pa mete yon videyo, men m te trè bizi sè dènye tan e m deside chanje atmosfè a. Alò, se sa k fè m ale nan yon resort. Epi, ide a tounen, ide a vin jwenn mwen pou mwen fè deba sa sou depresyon. Ok? Alò, kisa ki depresyon? Gen anpil moun ki gen dwa, tout moun konn rive yon moman nan vi yo kote ke yo gen yon bagay ki pase yo ki fè yo sad. Tout moun konn rive kote ke yo genyen yon pwoblèm ki fè yo sad, ou konprann sa m di nou an. Men, depresyon li menm se yon pwoblèm ke moun sipoze pran an konsiderasyon, paske lè w pa trete depresyon, li kapab mennen avèk lòt pwoblèm. Anpil nan nou konn, gen dwa gen yon moun nou konnen oubyen tande yon moun ki komèt swisid. Bon, avan moun nan tiye tèt li, avan moun nan komèt swisid lan, moun nan te nan yon eta de depresyon, moun nan te vrèman depresiv. Men unfortunately, nou menm nan kilti nou an, antan ke Ayisyen, Ayisyèn, nou pa kwè nan mental health. Mwen pa nan domèn mental health, but mwen konnen trè byen ke mental health se yon bagay ki vrèman enpòtan. Ok? Alò, m ap fè yon ti deba sou li jodi a, tou piti, but m pwomèt nou ke m ap vini avèk plis enfòmasyon sou depresyon pou nou. Se yon sòt de alertness osi ke m ap kreye kay nou tout, paske lè nou pa trete depresyon, lè nou vin kite depresyon an rete sou nou pandan yon bon peryòd de tan, nou vin sanse gen sa yo rele major depressive syndrome. Lè w rive nan major depressive syndrome, kounye a la, sa ki te kapab ede w at the beginning, ou gen dwa bezwen plis bagay tankou medikaman ki pou ede w. E anpil moun konn pè pran medikaman sa yo, e m pa ka kont yon moun ki pa vle pran medikaman. Paske tout medikaman w ap pran, li genyen yon repèkisyon sou sante w. E anpil nan medikaman depresyon sa yo tou, you know, yo kapab koze lòt pwoblèm, ke m pa di ke se gwo pwoblèm ki grav, but gen anpil ladan yo ki kapab koze things like overweight, ou konprann sa m di w, ou di mwens gen anpil ladan yo tou ki kapab, lè w kòmanse pran yo, ou sanse vin sanse, e pa pou di ou vin sanse vin devlope yon tolerans avèk li non, but anpil moun konn sanse pa ka retire tèt yo ladan. Ou konprann, paske medikaman yo konn sanse vin ede moun nan tèlman, e depi moun nan retonbe back, lè w kite medikaman yo abruptly, si w stop li toudenkou, li kapab koze plis gwo pwoblèm. Se youn nan rezon ki fè m ap ankouraje nou pou nou idantifye tèt nou. Nou kapab fè rechèch sou Google, gen anpil lòt website tou ki bay anpil enfòmasyon sou bagay ki an rapò avèk depresyon. Alò, kisa ki depresyon? Depresyon, jan m te kòmanse l la, gen moun ki gen dwa sad pandan yon peryòd de tan nan vi yo, epi apre pwoblèm yo fin gen an fin resolve, oubyen apre yon peryòd de tan, moun nan, you know, avèk pwòp tèt li, li recover. But gen de seri de lòt moun, li pran yo anpil tan pou yo recover. Depresyon an vin sanse rete lè feeling, lè w vin sanse devlope de santiman de tristès, ou vin sanse santi ke ou pa, ou vo lès ke ou sanse vin gon feeling de worthlessness, epi ou vin sanse pèdi yon enterè nan aktivite ke ou konn abitye enterese avèk yo. Pa egzanp, yon moun ki renmen chante, yon moun ki renmen bay blag, yon moun ki very socialized. Epi all of a sudden, ou wè moun nan withdrawn, ou wè moun nan kòmsi li pa vle patisipe nan aktivite l konn abitye ap patisipe. Toudenkou, ou wè moun nan kòmsi, you know, li withdrawn, ou konprann? Gen moun tou, se swen tèt yo yo pa pran. Gen moun, yo rete nan chanm yo anpil. But sentòm sa yo, yo sipoze pèsistan pou yon diagnosis of depression. Èske sentòm nan ou genyen l kòmsi yon fwa nan mwa, oubyen èske se yon sentòm ke w genyen every day for like the past 2 weeks? Ou konprann? Èske se yon sentòm kòmsi ki pèsistan nan ou menm? Ou konprann? Se yon bagay ki vrèman tris, oubyen li vrèman di pou yon moun tou ki soufri de depresyon, paske jan mwen di nou an, nan kominote ayisyèn nan, depi nou tande moun gen depresyon, moun gen pwoblèm mantal, nou konprann ke moun nan se yon moun fou li ye. Tandiske se pa vre ditou. The earlier the better. Lè ke ou gen pwoblèm sa yo, ou pa trete yo, later on, yo vin koze plis andikap pou ou. Ou konprann? Men youn nan bagay ke mwen te vle emphasize tou, anpil nan moun ki gen dwa vin soufri yon sòt de depresyon, li gen dwa se pa rapò avèk yon deficiency yo genyen nan vitamin, li gen dwa se yon deficiency nan vitamin D, ou konprann? Espesyalman moun people of color, nou menm moun nwa, African American, nou gen tandans, lè n ap viv nan peyi ki fè frèt yo, pou nou gen karans an vitamin D. E lè nou gen karans an vitamin D a, sa kapab koze yon imbalance tou nan lòt chemical ki nan brain nou. So se sa k fè li enpòtan, avan menm ke nou ta panse ke nou ta depressed, oubyen si yon doktè te ban nou yon diagnosis of depression, li bon anpil pou nou kapab konnen, ok, how about nitriyan yo, mineral nou yo, vitamin nou yo, èske nou pa gen karans ladan yo? E anpil doktè, avan ke yo fè sa tou, yo konn tcheke, e si moun nan gen karans ladan yo, yo bay moun nan sipleman. Ok, yon lòt pwoblèm ankò ki kapab koze moun nan gen depresyon, se pwoblèm thyroid. Anpil moun gen dwa gen sa yo rele hypothyroidism. Ok? So, li enpòtan pou nou ale kay doktè nou, pou nou fè yo tcheke nou. Ou konprann? Pou nou konnen kisa ki ka koze feeling sadness sa. E li enpòtan tou pou nou chèche help. Pou nou chèche help. Lè mwen di chèche help, genyen psikològ, gen moun ki fè psychotherapy, yon moun ki fè psychotherapy, li gen dwa se yon psikoloji, yon psikològ, li gen dwa se yon social worker. Li enpòtan pou nou pran like 3 sesyon at least. Paske lè ou pran psychotherapy a, kisa l fè pou ou? Gen de moun yo pa cope byen avèk pwoblèm. Ou konprann? Gen de moun tou, gen dwa se nan yo menm yon pwoblèm ye ki koz ke yo kapab gen yon feeling de worthlessness. Gen moun tou, se depi lè yo te piti, yo te gen dwa gen moun ki te abize yo, moun sa yo tou, yo te gen dwa kòmsi yo te gen yon pwoblèm kèlkonk depi lè yo te piti, epi ki pa janm resolve, epi as an adult, yo vin sanse ap devlope de seri de feeling. Ou konprann sa m di an? So, alò, li vrèman, vrèman enpòtan pou nou idantifye sa nan tèt nou. Si nou wè nou gen sentòm depresyon, si nou wè nou santi nou tris le pli souvan nan semèn nan, oubyen nou fè 2 semèn gon feeling de sadness ki pa janm resolve, si nou wè kòmsi nou feeling, nou pèdi enterè nan aktivite nou, nou pa pran swen kò nou, nou pa vle manje byen, oubyen nou gen decreased appetite, oubyen nou pa byen dòmi, oudimwens nou gen feeling ke nou vle tiye tèt nou, li enpòtan, m ap mande nou, li enpòtan pou nou kapab fè swivi avèk doktè nou. Ok? Nan live sa, m p ap mete nimewo yo, but gen yon nimewo ke m ap provide nou nan dezyèm sesyon ke m ap fè sou depresyon an. Yon nimewo ki kapab asiste nou si nou gen nenpòt feeling kote ke si nou santi nou vle tiye tèt nou, paske se pa, lè nou gen feeling sa yo, feeling nan vrèman entans, li kapab vrèman entans, gen moun tou ki gen dwa kòmanse tande vwa k ap pale nan zòrèy yo, feeling nan vrèman entans, li vrèman enpòtan pou nou kapab anbrase youn lòt, pou si ke nou konnen si gon moun ki nan sitiyasyon sa, pou olye ke nou kritike l, pou nou di entèl fou, tèt entèl pati, si w pa wè sa k rive entèl, Olye pou nou fè sa, nou kapab provide moun sa avèk help, kote ke li kapab jwenn help. So m ap ekri li nan live sa, epi nan dezyèm live m ap fè a, m ap mete nimewo sa k ap kapab ede nou. Ok, gen kote tou ki bay free assistance avèk moun ki go through depression, moun ki gen feeling of anxiety, ou di mwens moun ki vle commit suicide. Ok, yon lòt bagay, yon dènye bagay m ap di avan ke m ale, m ap ankouraje nou tou pou nou fè bagay ki fè tèt nou plezi. Paske defwa, lè w nan yon sitiyasyon, lè ke w se yon moun ki gen anpil responsablite, ou gen dwa se yon manman, ou gen dwa gen yon pwoblèm, ou gen dwa gen yon pwoblèm kèlkonk k ap trakase w. Se gen de pwoblèm tou yon moun gen dwa gen, ou gen dwa pa feel ou ka pale l avèk nenpòt moun, oubyen ou pa menm ka di moun pwoblèm ou genyen. But li enpòtan pou nou fè yon self retrospection, pou nou gade kisa ke nou fè nan vi a ki bon, tout sa ke nou fè ki bon, nou ekri l, ok, pou nou kapab santi nou proud de tèt nou. Defwa se yon feeling negativite sèlman pou annik chanje nan ou menm, ki kapab chanje yon whole situation. It's not easy, se pa yon bagay ki easy pou fè. But si ke ou aprann fè terapi a pwòp tèt ou, sa kapab ede w. Nou menm Ayisyen nan kilti nou, nou pa believe, anpil nan nou, nou pa believe nan psychotherapy. Ok, ankò yon fwa, m ap ankouraje nou pou nou fè sa, e m ap ankouraje nou tou pou nou fè sa ke nou renmen. Defwa, si se yon chanjman dè pou nou fè, li enpòtan pou nou fè l. Pa egzanp, mwen menm, jodi a mwen pa lakay mwen, jan mwen di a, mwen nan yon resort, yon kote ki vrèman, vrèman nice. Ok, m pral montre nou lanmè a. Li enpòtan pou nou fè yon chanjman dè. Lè nou fè chanjman dè la konsa, pou mwen menm, lè m travel, travel se tankou se yon terapi li ye pou mwen. Lè m travel, se tankou mwen kite tout pwoblèm dèyè, kòmsi m pa gen de seri de bagay m pa panse avèk yo. Ok? Lè m travel, m santi mwen vin yon lòt moun. Ou konprann? Dayè, mwen menm, mwen gen yon koneksyon avèk lanati, espesyalman avèk lè m chita bò lanmè, mwen santi m vrèman diferan. Ou konprann? Feeling ke mwen genyen an, se yon bagay ke m pa ka eksplike lè m bò lanmè. So, mwen fè bagay ke mwen renmen, bagay ki gen pozitif enpak sou mwen. Ou konprann? So, m ap ankouraje nou tou pou nou fè menm jan an. Ok, summer rive, Covid la kòmanse bese, ou konprann? Nou gen anpil, anpil pozitivite nan sans sa. Non sèlman nan number Covid yo ki decrease, epi gen anpil moun k ap pran vaksen an tou, so rate yo pa menm jan. So, m ap ankouraje nou, medam e mesye, pran vakans, ale kote nou kapab ale pou nou fè tèt nou plezi, ok? So, m ap montre nou lanmè a, ok? Epi apre sa, m ap prale, n ap wè yon lòt lè. Ok, sa se lanmè an right now. Mwen prezamman Montego Bay. Ok, Jamaica. It's such a beautiful, beautiful, beautiful beach. Ou konprann, gen anpil moun la. I mean, m ap di gen anpil moun. Pa gen anpil moun nan resort la, men au fur et à mesure, moun yo, you know, yo kòmanse ap vini. Ok, so mwen menm jis chita m chita la sèlman, se yon pakèt afè li ye pou mwen. Ou konprann, mwen medite, mwen fè self retrospection, e at the end, m santi m yon lòt moun. Ok, so mwen kontan pale avèk nou, se te yon plezi, se te Emmanuela ki te avèk nou ankò. À la prochaine. Ok, m ap pote plis enfòmasyon pou nou sou depresyon an nan maybe lè m tounen New York, ok? Dakò, bye bye, mèsi. Ciao.